Medam yo, m gen randevou ak medam yo jodi a. Waw, waw, waw. Kyèt, sa m ta fè la, mezanmi, fò m pa soti wont devan medam yo. Ah, ban m rele Woubens. Ban m rele Woubens. Konnen m gen lajan m pral voye ba fanm Ayiti. Menm lè yo jere m nan ti foto m, nan ti videyo m, se vre. Men m pa gen bras. M pa gen pèya, m pa gen bras nan men m. Ban m rele Woubens. Ban m rele Woubens. M pral di Woubens pou l di ke telefòn mwen pèdi, li jwenn li. Jis si medam yo rele m jodi a. M gen randevou avè yo a 9 è. Woyy! Kèt mesye apa ti dam nan pa janm vini men. Ou kwè l ta banm poto pandan 14 fevriye pral rive a la. Antouka map tann toujou mwen. Ay li k pou rele m la wi. Li menm ki pou rele m la. Ah ti grimo wi men. Alo baz, sa kap fèt la zanmi pam? Sa k regle? Kote w ye la man? Baz. Anfòm e ou menm? An, m bò tèren an. Kote w ye la man? Ou bò tèren an? Ki tèren? Wi, tèren nan Mouni an. Ki tèren? An, men oke, oke. Monchè baz, m gon bagay m ap vin esplike w la baz, se sèl ou ka sove m nan la. Oke kolòn, m ap vin sou ou kounya la. Oke zantray pa m, m ap vini, ya. An, ebyen, rive sou mwen, m ap tann ou. An, men oke, pa gen pwoblèm, ya. Ya. Zanmi pa m! Oh! Sa ki te rive menn? Non, nou nan 2020. Loko po! Ay, ay, ay. Do, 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 do. Aye. Age la zantray. Poze man, e ou menm. 2020 kounye a fò w gen stil. Wi, wi. Monchè, zanmi m, men sa k ap pase m la baz. Men chita. E, ou konnen medam Ayiti yo? 14 janvye depi yo gen ti majo. 14 fevriye monchè, kè w tèlman kontan, gade. 14 fevriye, zanmi. 14 fevriye, depi 14 fevriye rive, fò w voye jere yo. Ok. M gon plan. Jis, m ap ba w telefòn mwen, y ap rele m nan 15 minit konsa, y ap rele m konsa, m randevou avè yo pou 9 è. Ok. M te gentan mare plan m, ou konprann? M ba yo lè pou yo rele m. Kounye a la zanmi m, y ap rele w. W ap pran apèl la, y ap mande w, ou konnen, y ap konnen se mari yo yo rele. Y ap di w, cheri doudou, kòman w ye? Kounye a w ap di se kiyès? Ou konprann? Kounye a la, ton di se kiyès? Kounye a y ap di w, o, se pa ti grimo? Kounye a w ap di non, se pa ti grimo non, ou jwenn telefòn sa depi yè, depi yè maten, ou jwenn li, jis telefòn sa pa nan men l. Ou konprann mwen non? Men de medam. Konsa pou ba yo may la. Silvouplè. Sa yon kontra k pou siyen monchè. Bon, si m pral fè gwo bagay sa yo pou ou mèt la. Ou pa t konn sa. Ankò. Ankò. M poko fò. Ankò. Sa e, m tou peye w. Sa e, sa e teknik 2020. Tande zantray. Jan m di w la, konsa. Men pa gen pwoblèm, patnè m ou ye, m ap jere w. Men ok fanmi pa m. Se jan m di w la. Ou konprann? M ap ba w telefòn nan la, talè y ap rele w la. Ou konprann? Oh! Talè y ap rele w la. Jan m di w la, konsa pou di yo baz. Ou konprann? Non, pa gen pwoblèm, m ap jere w monchè. Ok. Patnè m ou ye. Prensip fanmi pa m. Prensip. Patnè m ou ye monchè. Ya. Eh! Kiyès sa? Janine. Alo, bonswa. Non, se pa li menm non. Wi, m konnen se Ti Grimo, men telefòn sa pèdi depi lendi. M pa t janm jwenn yon moun rele pou te, tankou pou ta vin pran l non. An, ou se mennaj li? Oh, tèt chaje an. Tèt chaje an, men 14 fevriye ou nan dlo la wi, jan m wè a. Non, a se bon, m pa jwenn mèt telefòn nan pou vin pran l. Anben ok, eseye tcheke yon lòt nimewo, tankou si w gen yon moun ou ki rekonèt li, eseye rele l sou nimewo moun nan, tande. M bon sou sa, wi. Non, monchè, jan m di w la, se pa konsa. E pa konsa, kòman w te di m? Non. E konsa w te di m, papa? Konsa w te di m? Se pa konsa m te di w. Kòman w te di m? Se pa konsa m te di w. M di w konsa, fanm nan ap rele w. Fanm nan ap rele w, se kounya la, w ap di l konsa ke telefòn mwen pèdi. Ou konprann? Men w ap pran yon pakèt pawòl ak fanm nan. Oh. Sa e lòt la, wi? Ale. Oh! Mona, Mona. Oh, men kounya, kisa m di a? Alo. Bonsoir. Non, se pa cheri a, non. W a poze m kesyon avan, kòman telefòn nan fè nan men m? Bon, telefòn sa m jwenn li atè depi lendi. E m pa janm jwenn, m pa janm jwenn moun tankou ki pou rele sou li pou vin pran l nan men m. An, ou menm ou se mennaj li? Tèt chaje. A men bon, m pa rekonèt moun nan tou non. Bon, m pa konn, m pa ka fè anyen, bon, m pa rekonèt moun nan. Kounya ou menm si w gen yon moun ou ki gen nimewo l, oubyen ki rete pre ansanm avè l, ou ka rele l sou li, w ap fè sa? Tèt chaje, men 14 fevriye ou pase nan dlo la wi. Tèt chaje. Ebyen. Ebyen, jan m di w la, e fè sa, rele l sou yon lòt nimewo pou w ka pale ansanm avè l, ya. Ebyen, ok, dakò. Pa gen dwa di bagay sa, man. Yo, yo, mesye, yo, yo, sa fèt la, man? Sa k ap fèt, mesye m yo? Oh, baz, sa fèt la, man. Ok. Anfòm, wi, man. Sa gen la, mesye? Sa fèt la, man? Monchè, ban m eksplike w, man. Ah, monchè, man. Misye rele m, li di m pou mwen, pou m fè yon bagay pou li. Kounya lè l di pou m fè bagay pou li a, kisa ou konnen l di? Pou m ba 2 medam manti pou li, paske l pa gen kòb pou l ba yo 14 fevriye. Kounya m di medam yo 14 fevriye yo nan dlo, èske e pa vre men? Non men, nou pa gen dwa di sa men. Sa misye di la mesye? Kouman verite a? Imajine w, medam yo, yo kwè nan ou, men e pa w mennaj yo. Si w mennaj yo baz, yo kwè nan ou. Nan jou sa yo espere yon bagay kanmenm. Nòmalman men. Ou pa ka blo yo. Yo, Mwen, mwen al legliz men, sa k ap preche la nan sa k ap preche la nan konsèy. Fann nan dyòl nèg la men. Ou pa yo may tande men. Aba ou bèbè se bèbè a. Yo la fo grimo. Tande, ou pa nan bòs. Yo relax man. Maten pa gen nan tan la. Vakabon. M ap pale a nèg la, vakabon vin al la. Tande, fann nan nèg la. Yo, n ap pale nan dènye. Yo, kòman te goumen? Pa gen istwa.